men nou konnen se lapolis se premye fòs legal li ye nan peyi a. Nou kapab, men la ki vle di se yon sèl fòs operasyonèl nou gen. Sa vle di ke lame pa pral nan operasyon sa. Nou deja konnen nèg Vilaj de Dye yo nan aprè de gwo deklarasyon minis jistis la te bay, yo te di ke pèp vilaj la p ap fè yon pa kita, yon pa nago, toutotan ke yo menm yo prezan, yo prè pou yo mouri anndan an, ke lapolis. Èske lapolis pral kapab rantre nan Vilaj de Dye? Èske yo pral kapab metrize bandi sa yo? Nou pa konnen, men jiska mentnan, lapolis deja pran dispozisyon, daprè sa nou te wè depi yè, lapolis sou 2 pye militè, lendi sa, lapolis pou yo rantre nan Vilaj de Dye, men nan antretan, tout bandi yo toujou prezan anndan vilaj la, vle di yo fè pati de baz 5 segond. Ebyen nou pral kapab gen yon ide de kòman sa, èske lapolis li menm pral kapab swa metrize nèg yo oubyen arete yo oubyen tiye yo, men nou poko konnen. Men sa nou menm nou ta swete pou moun ki pa bandi yo, sa vle di senp sitwayen yo pa viktim, kontinye pataje pou nou, pataje ou menm ki poko abone, abone, epi ebyen nou pral kapab wè tout sa k ap pase sou Bisantnè a, paske jodi a la se yon bagay tout moun ap tann, kisa k pral pase vrèman? Èske lapolis pral kapab rantre nan vilaj la pou metrize nèg sa oubyen pou tiye yo? Se 2 chwa, swa w arete yo oubyen ou tiye yo. Men nou plis kwè se tiye lapolis kapab tiye, paske se nan echanj yo prale sa, oubyen tou yo kapab pase, fò w konnen lè w pral nan lagè, ou kapab viktim tou. Ebyen se konsa nou pral kapab rive la, pou nou pral rive bò laprimati, nou pral gen pou nou rive bò pakè kote lapolis deja moute yon ekip konntenè pou yo kapab, nou pa konnen èske se estrateji a sa, ebyen. Nan espas sa la deja gen moun ki mouri atè, nou pap montre w imaj sa, nou pa konnen, wi nou kapab fè yon koudèy la, pa raple ou kapab wè deja gen yon sitwayen ki mouri atè a, li mouri atè a, nou pa konn nan ki sikonstans sitwayen sa rive pèdi lavi l, nou pral pèmèt ou gen yon ide. N ap avanse zanmi m yo, n ap avanse nou kapab wè sitwayen ki pèdi lavi l, nou pa konn nan ki objektif li pèdi lavi l, nou pa konn nan ki objektif li pèdi lavi l, zanmi m, ALTV w ap swiv, n ap gade tout bò poul manje, nou kapab wè e nou o nivo sou wout Bisantnè a, lè ou sòti Pòtay Leyogàn pou al Bisantnè, yon sitwayen ki atè a ki pèdi lavi l, nou pa konn depi kilè. Se konsa sa ye. Se konsa sa ye zanmi m. Nou te di w nou pral fè w viv wout Bisantnè a, nou fè w viv li. Nou te di w n ap fè w wè, e nou fè w wè l. Se konsa sa ye, se konsa sa ye. E jan n te di w la, paske nou te di w n ap prezan e nou prezan. E depi n te gentan pran dispozisyon pou n fè wout la, depi n te gentan pran dispozisyon pou n fè wout la, e nou te gentan di w n ap fè l, jan nou di w la, n ap gade blende a ki lòt bò a. N ap gade blende a, e n ap gade blende a ki nan direksyon Teyat Nasyonal. Ou kapab konstate sitwayen sa a ki twouve lanmò l, nou pa konn nan ki sikonstans li rive twouve lanmò l, men n ap raple se nan direksyon Pòtay Leyogàn nou, lè w ap soti Pòtay la se la nou jwenn, men kochon deja manje yon bò nan sitwayen sa, se vrèman tris, men se reyalite peyi a, men lapolis oubyen lameri poko prezan pou leve, pou vin leve kadav sitwayen sa atè a ki twouve lanmò l, nou pa konn nan ki sikonstans ankò, men n ap raple w se nan o nivo de Pòtay Leyogàn, pataje live la paske nou pral pran direksyon Bisantnè a pou n al montre w ke ki dispozisyon lapolis deja pran pou rantre nan vilaj la. Pataje, abòne, ou menm ki poko abòne avèk ALTV, abòne epi pataje. Menm jan m te di w la, si w ap gade dwat ou, w ap wè blende a. W ap wè blende a. Bat bwavo, bat bwavo, bat bwavo. M di nou sa, bat bwavo pou travay ALTV ap fè a. Nou kapab wè, nou kapab remake, men yon pèsonaj k ap vini. Nou kapab wè gen yon pèsonaj k ap vini, yon lòt moun k ap bwote, e nou pral fè yon ti entèvyou avè l, nou pral fè yon ti pale avè l. Ok, ann kanpe la pou n kapab pale avè l. N ap kanpe la. N ap kanpe la. N ap kanpe. kanpe la. Ou menm, m pa ta swete ke ou kite, ou kite live la pou pa abòne avèk paj la, pou pa j'aime paj la, ou menm ki poko, men sa se kèk sitwayen ki t ap pran dènye grenn bagay yo gen anndan yo, paske nou konnen 72 è ap espire. Papi, ou an dirèk sou ALTV, Mesye, ou an dirèk sou ALTV, di nou non kisa dispozisyon ou pran, èske se pa rapò deklarasyon Leta fè a ki fè ou chwazi sòti anndan vilaj la, ou di mwens Papi ann pale, esplike nou Papi. Èske se pa rapò a deklarasyon minis jistis la te fè ki te mande nou pran 72 è pou n kite vilaj la, w ap kite l la? Leta pale. Dat 7. Dat 7, men èske w deja gen kote pou ale la? Non, m poko. Pandan m konnen m prale bwòs mwen. Men nou wè w ap bwote. Non, m bwote rad pou m met sou mwen. Men lòt bagay yo rete. Ou kite rès bagay yo? Oh bon, m pa konn kote m pral. E madanm ou ak pitit ou yo anndan oubyen? Papi nou wè w prese, ann fon ti pale avè nou papi. Wi. Ok papi, ann fon ti pale avèk yon dezyèm pèsonaj. Nou wè w ap bwote, èske se nan kad deklarasyon minis lan te fè a ki fè ke w ap bwote dèyè grenn bagay ou te genyen yo? Oblije. Dakò. Men èske w deja gen kote pou ale? Wi, demwazèl ou a jenòm nan, nou kapab pale. Nou an dirèk sou ALTV e fè nou konnen kisa ki fè nou chwazi kite Vilaj de Dye jodi a. Men, pè a nou wè w, nou. Banm sa. Minis lan mande ke, minis lan fè yon deklarasyon pou tout moun bay zòn nan. Èske l te gentan konnen chak moun gen posiblite pou l al yon kote? Èske yo gen kòb pou moun ki anndan sa yo, ki nan movèz eta yo? Èske yo te panse moun sa yo gen mwayen nan men yo pou yo ale yon lòt kote pou yo al anfèmen kay? Pa rapò e konbyen tan ou gen depi w ap viv nan vilaj la? Mwen nan Vilaj de Dye depi 2012. Sa vle di ou gen 8 an w ap viv nan Vilaj de Dye. Èske se premye fwa sitiyasyon sa bon? Non, li pa t, sitiyasyon sa pa t konsa, men e pa premye fwa. Men li pa t danjere, dejenere konsa. Men sa vle di kisa w ap mande menm? Deja gon avan, èske ou deja gon kote ou pran pou ale la? Mwen m pa gen okenn kote pou m ale paske dayè mwen fanmi tèt mwen. M gen fanmi e kòmsi m pa gen fanmi paske m pa an afè a fanmi m paske se mwen ki responsab tèt mwen ansanm a madanm mwen. Men kòman w ap viv sitiyasyon sa? Ben nou viv li jan n kapab. Pandan m ap soti la, nèg yo mande pou nou soti. Lè yo mande pou n soti, kote m prale? Kiyès ki mande pou n soti a? Chèf yo. Chèf ki nan, nan blende yo. Nan blende yo. Ok, yo mande. Yo di konsa se e sèl ti bout jounen yo ba nou pou bay sesi sela se lòt. Ok, lè w vin di ba nou ti bout jounen an, ki kote w konnen ou gen yon kote ou te voye nou? Sa vle di demen si Bondye vle y ap frape? Oubyen pita? Non, depi jodi a la, y ap, m tande depi jodi a la pou yo frape. Ok, dakò. Men kòman sitiyasyon ye anndan vilaj la? Èske moun yo jwenn bagay pou yo manje, dlo, bagay sa yo? Pou manje, pa gen bagay sa. Nou degaje n kanmenm, gen ti machann. Pa gen moun anndan pou vin sou. Anndan blanch. Anndan blanch, pa gen moun. E zam yo? Mesye ka zam yo vann nan zèbleman. Avèk de twa moun ki reziyen yo. Sa vle di. De twa malere ki te la ansenm. Men èske. Granmoun k ap fè, k ap vann ti bagay aleken. Yo reziyen yo ret anndan. Men yo p ap jwenn plis. Men èske lè n ap bwote konsa, lè n ap bwote konsa, mesye anndan yo, yo pa di nou anyen e nou bwote y ap Gen de pafwa yo te konn ap bloke nou, men kounye a la yo wè jan yo tande sitiyasyon nou an, yo oblije kite nou ale. Men èske w prè aprè kèlke jou pou tounen nan vilaj ankò? Wi, la m bon, m poko gen mwayen pou m al fèmen kay. Si m te gen mwayen, m ta kite vilaj pou m al kote. Men èske se yon fanmi w ke w pral la oubyen kòman w ap fè? M pral yon kote la, m pral matant madanm mwen te mande pou li te wè m, jodi a m pral wè l epi aprè pou m retounen. Ou retounen nan vilaj ankò? Wi, pou mwen tounen viv nan vilaj. Dakò, mèsi. Papi, ok, papi, Ou an dirèk sou ALTV, se kòman w ap viv sitiyasyon sa antanke yon pèsonaj? Bon, mwen se mason mwen ye. Lè mwen vle al, pa egzanp, kouri m ye, konprann? Yo pa t gen nan kouri a mwen, m fin abitye anndan an, konprann? Nan yon lòt kote, konprann? Mwen pase la. Men konbyen tan w gen nan vilaj? Bon, m fè 2 timoun anndan an. Mwen api konbyen tan, konprann? Èske se premye fwa w viv yon sitiyasyon konsa? Non, konn genyen, men pa t dejenere konsa. Men kot fanmi w? Fanmi w toujou anndan oubyen yo? Yo te anndan, yo sòti. Jan bagay la ye. Yo gentan fè yo sòti? Alò se. Mwen menm pa vle m rete mwen menm. Mwen menm m di men sa pou ye, m fin abitye anndan. Men sa vle di ou menm ou pa rantre nan lojik kòmsi w ap bwote pou kite vilaj? Non, pa, kay mwen fèmen wi. Kay ou fèmen la? Wi, li fèmen la. Ok. Men èske ou gen yon kote ke w pral pou w ale? Kòmsi m gen kèk kote, kote bòs mwen ye, nou gen kay m ap ranje. Epi m. politikman ladan l. Bon, kisa ou ta swete Leta fè entèvansyon l ap fè a rapid pou tounen lakay ou ankò? Wi. Wi, ou pa ka di non, ou pa fè l, ou konprann? Fò nou fè l. Dakò, mèsi. Dakò, manmi ann fè yon ti pale avè nou. Men se kòman w viv sitiyasyon sa nan Vilaj de Dye? Mwen menm li pa bon pou mwen di. Paske se ka moun m ap dòmi, tankou yè swa la se ka yon moun m al dòmi. M gen 3 timoun, m pa gen mari. Se anndan m te rete. Bon kounye a la nou tout nan lari, mwen m pa wè kote nou fè, kote nou pa fè. Dakò. Kisa w ap mande Leta? Mwen ta renmen pou sa k ap fè a fin fèt pou nou retounen paske m pa gen posiblite, m malad, m pa gen posiblite pou peye kay. Ou gen konbyen tan nan Vilaj de Dye? M fè 3 timoun anndan l. Konbyen tan ou genyen la? Depi ki ane w la nan Vilaj de Dye? Depi 2013. Dakò, sa vle di ou gen 7 an. Ebyen, se premye fwa w viv yon sitiyasyon konsa kote. Premye fwa. Dakò. Premye fwa bagay yo egzajere konsa. Dakò. Men kisa w ta swete menm? Bon, m ta swete chanjman pou nou retounen paske nou pa gen posiblite pou nou peye kay. Dakò. Nou nan lari. Dakò. Mesye sa, ki dènye mo n ap di nou? W ap kite yon mo? Bon, mwen menm, se la tout aktivite m ye. Tout bagay mwen bay, se la mwen fè bwas mwen, se yon ti bwèt m fè nan lari. Se la m brase, se la m pike vin sot vin kraze bagay. M ka fè menm twou chicha m ka anndan. M pa gen anyen m ap fè, chak m leve, m oblije se chita m chita. M pa gen anyen m ap fè. M gen 2 timoun.